Li bouke, l di. Wouyy, sa n ap fè, l di. An, sa w panse? Nou toujou nan lari. An nou bay Bikina yon kòl pou nou di Bikina nou pral vizite, petèt nou gen plis tan nou pa wè l. Bon, rele l non, pitit. Se fanm te ka vòl nan katye, vin chache nimewo a. A nimewo misye a, wi. Oh, mwen ka di, ki jan w ye la? Monchè, m gon ti senp pwoblèm la menm. M gon tonton m nan ki pral kandida la, e avè misye pou n fè kòb wi. E pa gen pwoblèm. Ya. Se pwoblèm nan menm. Ay, li menm, li tire. Ay, telefòn nan pa sone, fò eseye resevwa la pou wè. Ay, m mache twòp. M santi m bouke. Ni mwen menm m bouke. Poko sone? Poko non. L ap sone. Alo? Oh, pitit. Oh, lakay wi nou te vle ale, mwen menm avèk Sakata LD. M ap pase w LD, pitit, poutèt ou konnen l toujou gen maladi bezwen pale nan telefòn, pitit. M p ap ba w telefòn nan. Telefòn nan fò ti pale. Kite m pale, pitit. Moreno, ¿qué es lo que está haciendo? Tranquilo, aquí esperando un par de amigos míos que vienen aquí a disfrutar conmigo, ¿no? Póngase claro, entonces. No, tranquilo, manito. Ya, nos vemos. Sista, kòman w ye, madanm? Ah, ou konnen m gen pil tan m pa wè w, sista, sa pase m ap tou pase bò kote w. Da. Ok, sista. Mwa. Ki bò l di l ye, pitit? Sou plas la, l di nou ye. Ah, ah, enben l ap byen pase. Enben sa n ap fè, nou prale? Nou al jwenn manzè? Ann ale non. Èske ou te ka ban m telefòn mwen, pitit? Oh, m gen pa m tou, wi. M pa ka manje lajan m nan mal konsa. M pa ka manje lajan m nan mal konsa. Makasi, makasi, sa k ap bay la? A sa ki la, Daniel? Sa k ap bay la, piti? Pa gen pou nou menm, Didio. A, nou la, nou la, bagay la se fè bon, yon pakèt pwoblèm la. Yon Dominiken vini la, l ap mande m kisa m ap fè la. Èske m te gentan la, misye va vin poze m kesyon. Sa n apre sa di m non, sa ki sa ki. Nou konnen, nou trankil, nou pa gen anyen ankò, non. Monchè men, gon ti bagay, yon ti ti pwoblèm la. Ki pwoblèm? Men gon bagay ki twò gwo non. M konnen nou bay afè politik la. Gon patnè m la ki rele Jean Detox sot rele m la aktyèlman la, li fè m konnen ke li gon tonton k ap ki. Oh, sa pa vini la? Cheri, sa vini? Hey, ou bèl, men ki jan medam yo bèl. Hey, gade pou sa vini la. Kòman w ye, madam? Mwen pa nou jete m nèt, medam. Sa k pase la? M pa konprann anyen. Ou konnen nou pa gen tan, pitit, nou pa gen tan. Bon, ki bò sa? On panse m fè nan lari m te ye, wi. M tou di la kabann nan, ah. Bon, m bay Bikina, bon, m bay Bikina, poutèt nou gen anpil tan nou pa wè. E poutèt sa m tou rele w sou telefòn. Gade, pandan tout tan la m ap panse sa, ah. Kounye a nou chita, fò nou wè nou. Chita, madam, chita. Sa k regle? Oh, nou la, wi, pitit. Wè, m rete la prete, wi. Manje, m manje konsa, pitit. Sa w manje konsa? Oh, diri chè, pitit, men m manje diri. Madanm byen okipe. Madanm de ou. Sa w fè menm? Ah, m pa pitit, m ap gade bagay sa yo, m nan menaj la. Pa di m non. Menaj? Ou pa janm di m sa, non? Se nou menm k ap, se li k ap byen pase, se nou menm k ap mal fè. Ou pa janm di m si w te gen menaj. Kòmsi, koute, jan n ap di m nan la, nou poko janm gen moun sou nou. Ah, ki konsa, pitit? Nou poko sou bagay. Bèl ti mesye. Sa k ap fèt la? Sa k ap tonbe menm? Ou pa konn ke jan de sou ke la di m konsa, gen yon tonton ki kandida aktyèlman la pou prezidan. Sa vle di la, misye pral desann lajan sou li. E sa m di w la? N ap pote pou tonton an. Ay, fanmi, yo, se sa l ye. Yeah, sa k gen la, m pa tande w menm, papa. Nou poze pou nou chita nan baz la, ni yon byè nou pa gen la pou nèg kase, men sa k ap fèt la? Sa k ap fèt? Nou chita la, nou konn di wè la. Ou konn yon bagay, si m renmen nèg la, li ka chita ap tann li. Ay non, Èdi, sa pa bon konsa. Si yon nèg kite w, bèl jenn fanm pou ou byen enpòtan konsa. Mwen m toujou ap di manzè sa, m toujou ap di sa. Ey, madanm, voye bagay sa nan pwen tande. Oh, oh. An palan de sa, eskize m, medam. Nou fè ti tan. Ki bò wè la? M ap pale a yon moun. Oh, bon nou vin kote w, ou pa t anvi wè nou? Poze w cheri, poze w. Wi, ale non pitit. Ale pitit. Nou chita la, nou konn di wè la. Bebe, anfòm. Hein? Mesye, ou wè pandan m sot nan baz la, ou se la? Bon, menm grenn anba. Men nou sa. Bon, bagay. Kisa di m la? Bon mwen, bon mwen, Ah, mesye, si nou rekonèt pito nou fè respè nou avè sa, se nou menm. Mesye Bikina. Kisa di m la? Se pa jwe menm non. Ah, kenbe di papa. Pa lache menm non frè m, kenbe di. Se kòmanse fè kòlè baz. Ah, ou konn pale. Eben, se kòmanse fè kòlè, se ou lage bas la. M ap vin ba nou byè la talè konsa, tande. Pa gen pwoblèm. Ya. E tèlman m anvi wè nou, kounye a m al rele mennaj mwen an pou l ka fè rekonesans ansanm avè nou, bon nou gentan fache. Nou pa byen fache. Men w te sot la, ou pa di m se te mennaj ou te Cheri, m te di nou m pral pale a yon moun, men yon sipriz m t ap ba nou. Pa gen bon zanmi, pa gen bon zanmi, jès sa pa jès zanmi. Ah, anben ok, nou pa bezwen nou padone l. Enben nou rekonsilye nou. Men li di l ap vin kounye a? L ap vini, wi cheri. Oh, nou ta renmen rekonèt. N ap rekonèt. Wouy, sa k gen la menm? Ou pa wè sa, sa Bikina fè nou pitit? M te tou bouke, m ap mache mache m nan chemen, m grangou, di m ann al kote l, men sa l fè nou, l vire do l, li kite nou chita. Mwen te ka se ou menm ki te rele l. Mwen menm ki te rele l? Wi. E mwen ki te di w m t ap rele l? M t ap rele l sou pa m nan m pa t jwenn li, e ou ki te rele l. Wi, ou ki te di m rele l. Anben sa k gentan gen la kounya a? Enben mwen m fache, m fache, m fache. Wè m ap tann Bikina vini. Wi, apre jodi a, piga w di m rele moun. E ke non, m gen anpil tan nou pa t wè l, nou Pa gen bon zanmi, pa gen bon zanmi. Sa l fè nou la, sa e pa jès zanmi, pa gen bon zanmi. Men ka pitit m fache. Sa medam yo p ap fache avè w? E ou k te fè sa, e ou k te fè sa? Oh, medam sa nou gen la kòmsi m wè nou fache. Pa mwen menm Bikina. Oh. Sa, ou wè m di, ou wè sa w fè a, m pa renmen l menm sa w fè m nan non. Sa m pap fè nan men ti bwa. Sa pa ka fèt menm non. Misye fèk parèt nan zòn nan la. Dayè misye poko menm gen 15 jou nan zòn nan, pa vre? Kounye a pou l gentan di m konsa, kokorat sa pral nan di m konsa, pral nan mabouki. E mwen menm menm, mesye, m ap fè kòb la avèk misye. Wi, fanm nan pa sanble a misye la. Nèg la e baz nou ye, ok, tande, nèg la e baz nou ye. W ap pran fanm nan nan men. Si mwen aksepte pou pran fanm nan nan men, mwen m ap pran fanm nan kanmenm. Kòman w ap pran? Mwen m ap pran fanm nan e pou mwen l ap ye. Se mwen m te gentan di m ap pran l avan. Non, ou pa ka pran l nan men. Fanm nan e baz. Diskisyon sa n ap fè a pa anyen. Ou konn kiyès k ap pran fanm nan? Se mwen menm k ap pran l. Ok. Ki bagay n ap pale a? Men se zanmi nou ye. Sa m di w la? Sa vle di, jan n ap pale a, m pa renmen jan n ap pale a. E si m zanmi avè l, nou pa ka di, e m gentan di nou m ap pran fanm nan, nou pa ka di n ap pran l tou, mesye. Ok, misye sa li pou nou, e pa zanmi l li ye, e pa zanmi nou li ye. Ah, misye fèk vini, monchè. Non, fò nou konsidere nèg la kòm zanmi nou menm. Talè. Ou konnen zanmi nou ye, m pa vle diskisyon pa m ansanm avè nou kontinye. Nou pral fè yon bagay, nou pral fè yon ti aerosol. Se sa m di la? Si se misye ki genyen, l ap ret a fanm nan. Si Ay. Kot tonton l ye? M chita la ansanm avè l depi talè a. M t anvi wè l, m vin wè l. Kisa kounya la kòm m wè l gen vizit, fò m kite l pou pale avè l. Ou pa fè sa, ou pa tou rete. Non, n ap ba l on ti lè pou n ka pale. Wi, n a wè apre. E bon, lòt fwa. N ap bon lòt fwa. Pa dekouraje nou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Salye moun yo pou mwen. Ah, men kenya, n ap gentan pale. Fò nou ta fè on ti pale ansanm avèk mennaj mwen. M pa konprann jan nou gentan rete. Non, n ap gentan pale, n ap gentan pale. Fò nou ba l lè pou l ka pale ansanm avè w. Dakò, madanm. N ap pale nan telefòn. Ok, madanm. M ap rele w. Ok. Pa vre? Pa gen pwoblèm. Pou ki, pou ki sa w ye? Mwen m ap pou tonton mwen menm. Pou tonton, pa vre? Ou pou tonton? Pou tonton m ye la. Mwen pou Palmis. Wi. Ou pou tonton? Mwen pou tonton. Mwen pou Palmis. W ap sonje ke Palmis se libète. Ok. Pa gen pwoblèm, baz. Pou ki sa w ye? Mwen pou tonton m ye. Ok. Pou mwen pou tonton. Pou tonton m ye, baz. Sa w te di ankò talè a? Pou tonton m ye, baz. Pou tonton m ye. Talè, pou m gade mwen. Pou ki sa w te di w te ye? Pou tonton m ye, baz. Men, Palmis, fanm nan pou mwen. Fanm nan pou mwen tou. Nan afè fanm sa w pa menm pale avè m non. Mwen pa la menm ankò la. E mwen pral pran fanm nan, ok? Pou ki sa w ye? Pou ki sa w ye? Palmis. Ou pou Palmis, m te pou Palmis, ou pou Palmis kounya? A, pou Palmis m ye mwen. Wè, pou. Konn lesen yo pa kite m pèdi. Ah, ki lesen sa w pale? Pou Palmis la vre? Pou Palmis. Ki lesen sa w pale? Ok. Palmis. Pou Palmis la vre? Palmis, wi. Pou Palmis. Men, tonton, mwen pran fanm nan. Mwen pran fanm nan. Dayè kounya la, si nou vle, nou jwenn fanm nan, nou ka rete m avè l. Men fanm nan kounya la, fanm pa m. M te anvi wè w anpil wi. Wi mon cheri, wè depi m lakay la m pa ka dòmi, m ap panse, e sa, san ou pa gen lavi. Bab ou bèl. Ou tande? E vre? Sa gen la menm. Bab la. Gen lavi. Yo, e zanmi m yo ye. M pa vle pou nou nan diskisyon fanm. Se yon sèl moun ki sipoze renmen fi a. Wi, enben sa l ye. M pa vle pou nou nan diskisyon fanm kounye a. M di mesye, nou pral fè yon tiraj osò. Moun ki genyen an ap rete avèk fanm lan. Ok. Kounye a la, misye di m, li pou Palmis. Li pou tonton, mwen m di l pou Palmis. Lè nou fin woule kòb lan, degouden an, li pèdi. Mwen m pèdi? Wi. Pou kiyès misye te ye? Te pou tonton. Li menm te pou tonton. Mwen m te pou Palmis. Ou genyen misye? Wi, mwen m genyen. Ok. Dayè misye, misye menm, li deyò. Kounye a la, m vin fè tiraj osò ankò avèk misye ankò. Li menm li te pou Palmis, mwen m te pou tonton. M gen misye. Pou kiyès fanm lan ye? Fanm nan pou mwen. La ou gen misye, ou gen misye. Wi. Ebyen fanm nan pou ou. Dirèkteman. Kounye a la nèg yo vle kontinye nan menm bagay la ankò. Diskisyon an toujou ap kontinye. Ap kontinye e yo di yo p ap ka ban m fanm nan. Kounye a an kalite de grandèt, m konnen w k ap mete w fò nan bagay sa. Ebyen ok, men sa mwen. Kote fanm nan? Pale, pale rapid. Fanm lan, fanm nan li lakay li a wi. Ah, fanm nan lakay li. Kay papa l la. Sa di nou menm se son vizyon n ap fè, n ap panse avè l, ebyen men sa k gen. Ou konprann bagay la? Se pa vizyon n ap fè, nou pa nan dòmi. Wi, men prèske nan dòmi, paske fanm nan pa la. Wi, pa li lakay li. Misye, ou konpare misye de fanm nan, ou pèdi. Ou gen misye. Wi, m gen fanm nan nan men tou le de. Gen fanm nan? Non, pa di gen fanm nan. Kounye a ou gen tonton. Paske fanm nan pa la, se tonton te ba yo, ou gen tonton. Kòman tonton? Pran la non, pran la. Kot fanm nan? Afè mawozo ap fè la. Gade soulye, gade soulye nan pye granmoun nan.